Pa gen pi bèl bagay ki rive w lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Sa avèk YouTube, kijan nou ye tout moun? Hey YouTube! Yeah, jodi a nou la ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou, nou ap di avan menm di n kòmanse nou ap di w pa bliye pou w ka al sou Instagram abòne ansanm avèk Marckendy Reina epi abòne ansanm avèk chanèl YouTube lan pou w ka fè pati fanmi lan. Epi nou. E ou kapab abòne ansanm avèk chanèl mwen an tou, non an se Angeline Cuisine Créole. N ap pale sou chanèl lan pi plis epi tou si w ale tou l ap fè videyo prezantasyon pou l kapab prezante chanèl lan. Yeah, trè byento videyo prezantasyon an ap vini ki ap vrèman enteresan. N ap di videyo sa pèsonèl jodi an se videyo ke Dema Reina ki vin ansanm avèk videyo nou pral fè. Yeah, so videyo jodi an se yon challenge l ap ye, yon challenge kote ke nou pral kite pou yon jounen. Yeah, pou n ka wè kijan reyaksyon youn lòt ap ye, èske. Èske tankou nou t ap kontan oubyen èske nou t ap fache, ki èske nou t ap tris, kijan nou t ap ye si tankou youn pa ta nan lavi lòt pou yon jou? Yeah, tankou n ap gade pou nou wè nan ki nivo kontantman nou t ap rive. No, m deja konnen, m deja konnen videyo sa ap kòmanse sou mwen. Yeah, pou n ap di, yeah, finalman nou resi, nou resi lib. Nou pral fè lòbèy. Nou pral nan epòk kanaval. Nou pral trase kata. E n ap di moun yo, n ap vini a talè ansanm avèk videyo a, swiv pou ka wè, abòne ansanm avè nou, epi n ap di, Marckendy lib jodi an pou yon mwa. Ok, so, n ap kòmanse, nou pral kòmanse ansanm avèk challenge la. Yeah, n ap kòmanse challenge lan, swiv. 8 hours later. Kite bonjou, anben ok dakò. Ou wè sa? Premye fwa m retire l nan men m. Kenbe, sa va rive tout la? Men kenbe. No, m pap kenbe sa. Kenbe, anben ok, pa gen pwoblèm, m ka vann li. So, m ap di. Be, bat pou challenge sa pa tou fè nou fache. Bat pou challenge sa pa fè nou fache. Anben, wè sa l fè a, li fè. M pa t janm mande w pou n fè. M pa t janm mande w. Non, but moun yo bezwen yon bagay, yon bagay kèlkonk sou chanèl lan. Yeah, m di moun yo aktyèlman la, nèg bote an pral soti, m pral. Bon, oh, m pa sonje, m pa pran kle machin nan. Paske kote m prale a, pa vrèman lwen ansanm avè m. So, di moun yo, n ap wè. N ap wè kote m prale a, m pral rankontre yon moun la, moun sa m pral rankontre a. Se yon moun, se yon moun ekstra. Yon moun ekstraòdinè. Ou pral rankontre moun ansanm avè m, ou fou. Yes, nou prale. Paske nou pa ansanm ankò, menm bag ou a m retire ba ou, m pral rankontre yon moun la, moun sa tèlman. Moun sa tèlman son moun m gen lontan depi m gen lontan depi m pat janm ka rankontre l. Ou konn wè lè ou chèche yon bagay lontan enpi kounye a ou resi jwenn kounye a ou resi jwenn bagay sa. So. L ap kouri m tande li pral rankontre yon moun mwen menm fòk m ale avè l. Bee! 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 Sispann! Nou wè eta Mackenzie? Wè. Yeah. A di moun yo, atchè la m pral soti. M pa pral pyès kote. But m just bezwen met nan tèt li ke m pral yon kote tout bon. Li pa renmen gen kè. Mwen m challenge m ap fè l fache pou tout bon. Aktyèlman la kòmanse lannwit. Nou pral rankontre moun sa ansanm. Be ouvè pòt lan! Ouvè! Ouvè pòt lan be! Yeah. Li deyò a la, m ap di moun yo m pral soti aktyèlman la. Li m ap kite l kanpe. Menm kote l kanpe a. Vini moun yo. Enben ok! Ok! Nou wè sa Mackenzie fè? Nou wè? M pa kwè Mackenzie serye. M pa kwè li serye ditou. Se just yon challenge k ap fèt, se pa yon bagay serye k ap fèt, ok? Antouka, m ap ret deyò a la, m ap tann li. M ap just ret chita chita m la atè an la, m ap ret tann li. M pral just pake yon diferan kote oubyen m pa konnen, m ap just kite l dèyè a epi m ap di moun yo sa yon challenge li ye, yon challenge ki te pou 24 èdtan. Pou w fè challenge lan, ou oblije gen kè, ou oblije yon moun ki ka fè nenpòt bagay. So aktyèlman la Mackendy pa la, Mackendy nan lari, Mackendy pral nan lari pou 2 zèdtan. Madanm ni pral panse anpil move bagay. Ok, m ap antre. M pa nan kesyon pou al montre tankou m se yon moun ki fèb. Mackendy montre li pa kè. Paske mwen menm bi videyo a se pa konsa ke mwen ta fè l. Bi videyo a se ke Nou kite pou yon jou, so m t ap montre kòman nou t ap ye, si tankou nou pa nan lavi lòt, kòman nou te ka tris oubyen nenpòt bagay lan. But Mackendy li menm menm, li pa tris, li pral soti, li pral rankontre ansanm avèk yon moun ekstraòdinè. Se sa l di, ok? Ok. So mwen menm, sa ke mwen pral fè kounye a la, m pral anndan an. M pa ka montre feblès mwen, pa vre? M pa ka montre feblès mwen, m pa ka montre tankou li menm li pa kè, epi mwen menm se yon fanm. M se yon fanm ki rete la, just ap reflechi non. Kisa m ka fè? Ok. Aktyèlman la m kanpe, sa son 7-Eleven ki bò lakay nou, mwen kanpe bò kote l. Sa son Shell gas station ki tou pre ansanm avèk, m ka di nan do lakay nou, m ye la aktyèlman, but li p ap konnen se la m ye akoz m soti nan yon lòt baryè, kounye a mwen vin nan yo ki nan premye baryè an, l p ap janm gen tan soti la. Swete m just pa swete challenge sa fè nou gon fache pou tout bon. M just swete tout bagay kontinye jan yo ye a, but m bezwen nan kamera a pou l fache pou tout bon. M bezwen sur ke li fache tout bon. E m pral, m pa konn sa m ta fè pou m fè l plis fache, but m ap eseye bat pou m ka kreye bokou plis bagay pou l ka pi fache. Mwen, plan m pou videyo a, se pou m te tankou mete bèl ti bagay sou mwen, epi kon m fini, bèl ti bout bagay mwen sou mwen pou m te ka fè l jalou, epi menm kote a pou l te ka di, cheri, challenge la fini la, an nou just fè afè nou oubyen an nou fè nenpòt bagay. Se sa ke mwen te espere, epi kon fini pou tankou challenge la te bèl, but m pa espere tankou pou Mackendy te just ap aji konsa, li just pran machin li, li soti. Sa ki pi fè m mal la, se ke Mackendy just retire bag la. Li retire bag la nan men l, la devan m li retire bag la nan men l. Ok. So Mackendy se konsa l bezwen jwe, mwen menm tou se konsa mwen pral jwe tou, paske m pa pral montre feblès mwen la, m pa pral rete la pou m ap montre feblès mwen. So sa ke mwen pral fè, mwen pral pran pòz ke m ap pale nan telefòn sa, lè mwen konnen li ap antre, lè mwen sispèk se li pral antre, m pral pran pòz m ap pale nan telefòn sa, m pral pale vrèman mal pou li kapab fè jalouzi. M pral pale nan sistèm, oh non, li gen pou l al travay demen. Ok, just swiv pou nou wè. Nou poko konnen ki fanm Reina ye. So Mackendy se konsa l panse l ap jwe, e mwen se konsa ke mwen pral jwe tou. Mwen ap tounen back lakay mwen, lè m pral rete lakay mwen, m pral kreye yon sèn, tankou m ap pale ansanm avèk yon fi, m pral pale tout pawòl pou m ka wè ki reyaksyon l pral bay. Just swiv nou ka pa wè l paske m pap kite l wè lè m ap filme. Si l wè tou, li wè. M ap still pran pòz telefòn nan sou speaker. M wè m ap pale ansanm avèk yon fi. Epi, m ka wè kijan reyaksyon pa l pral ye. M di moun yo m antre lakay mwen kounye a. Tann konvèsasyon an k ap vini. Yeah, m pa t janm panse si se Orlando te rete, non. Yeah, konsa l te ye. Non. W ap di si l te bon. Ak kiyès w ap pale la ve? Yo, m ka di. Jodi an te vrèman, m ka vin, non m ka vin, ok m ap depoze w, m ap depoze w. Be, kisa ou gen sa w depoze a, kisa w pale, genlè tèt ou pa la ve. M ap vini, m ap, ban m yon ti tan, se pa pwoblèm di w m ap depoze w. Ou nan fon challenge ou kite. M pral depoze yon moun, m pral depoze yon moun, moun nan yo bèl pral pran m se sa fon moun. Yo, w ap bezwen, w ap bezwen fè yon pwoblèm, m ap depoze w. Be! M ap vini. Be, pa t bi challenge lan sa, poukisa ou konsa avè m? Be, be, nou fini avè challenge. Aktyèlman la li pa dèyè do m, li ap mache byen lwen pou l ka wè kote m prale, m pa wè si m pral avyon, m pral nan vin ankò. Mwen tann li devan machin nan, Mackendy pa fè wonn pòt la ankò. Non, m pa pral a machin nan non, m pral just pase l yon lòt machin. Yeah, aktyèlman la li pa dèyè do m, li ap mache pou kont li. Li pa gen kontwòl di kote m prale. Akoz ke m pa konn machin mwen, pa l di m swete ke pati pa m yo pi bon ke pati pa l yo. Antouka se konsa Mackendy ap aji nan challenge lan. Nou wè sa Mackendy fè. Malgre ke mwen m te deja genyen plan m pou mwen ta kapab fè l fè jalouzi, m pran pòz m ap pale nan telefòn. Li menm menm li vini nou wè kijan l ap pale. Mwen menm m pa t menm gentan. M pa t menm gentan kòmanse pale menm. So, m ap just rete m pa okipe l. M ap tann li vini, m ap just rete m pa okipe l. M ap fè kòmsi m pa wè l. N ap sezi wè sa. M pa nan pale avè l, m pa nan fè anyen. N ap sezi wè sa. Just rete rete m la. M pa fè B, m pa fè S. L ap parèt la, l ap pale ansanm avè m, n ap wè. Hello. Big corn, vanilla and strawberry. No, the big one. Yeah. Yeah, sa se ice cream mwen sot achte. Sa nan k ap gaye nan men m la. Sa e shop la ki dèyè m. Kote yo vann ice cream ki pa lwen ansanm avèk lakay mwen. Mwen just ka mache m vin ladan. Sa se ice cream nan. M pral pran pòz m pap manje, m pap ba li. E pou li m achte l. So m just anvi fè l fache. M just fè l fache, sa pa rete pou anpil tan, li pa fache pou tout bon. So a talè moun yo, lè m rive lakay mwen pou nou wè reyaksyon. A few minutes later. Coucou! M achte favori ice cream ou an pou ou. Achte ice cream nan pou mwen epi w ap bwè l. E akoz ke l t ap tonbe, nan ou gen lari mwen. Non, mèt kite l konsa, m bon konsa, mèsi. Lè, ou gen te gen pwoblèm. Challenge lan fini. Mwen gen pwoblèm pou kisa? Challenge lan fini, ou te ofri. Oh, ou te nan challenge la kanmenm? Ou challenge ou t ap fè la? Yeah. Ok. Men non. Ok, mwen menm se pa challenge la m t ap fè. Kisa w t ap fè? Paske mwen menm bi challenge la se pa konsa l te ye. Kijan l te ye? Bi challenge la se pa tankou pou w ap. M pa renmen m pa nan jwèt non be. M pa nan jwèt pou tout bon non. Non, griyen dan w sou mwen, yeah, li funny. Bon ou vrè? Non. Ou ta siye bouch. Men non. Men vrè. Non, so, kounya la, si mwen ansanm avè w ta kite, se konsa w ap just aji? Just pran machin ou ale pandan m ap pale ansanm avè w, ou pa bezwen pot machin nan pou mwen epi just vire do w ale konsa, epi konsa. Se yon kòman challenge wi, sa se pa gen si ladan l non, se yon challenge. E challenge la se pa konsa l te ye. Si tankou w ta fè yon challenge, at least ou ta montre moun yo ke Mackenzie se yon moun ki pa ka viv san Reina, so si mwen menm ansanm avèk madanm mwen ta kite, men kòman lavi m ap vrèman mizerab, so ou vrèman montre w pa kè, just pran machin ou, yes, bwè a fò paske se pou ou li ye. Sa w ap fè la pa funny. Bon, ou konn si pa rès yon moun w ap. Rès yon moun m ap bwè a, se pa sa ki pwoblèm nan non. Paske sa k pou di m si e pa krache yon moun m konn bwè tou. Men sa menm nan, non ice cream nan sa ki Non, nan bouch ou, e pou di nan bouch ou. Men krache Mackenzie. Non, krache Mackenzie ansanm avèk yon lòt moun. Fon ti bwè sa. Fon ti bwè sa. Gad lang ou, lang ou bèl. Antouka, challenge la fini la, so se la nou t ap rive avèk challenge la. Fon ti bo mwen. Fon ti bo. Fon ti bo. On ti bo. Mwen m pap bo tout. On ti manyen aswè ya. Di m tout kote w t ale, di m tout sa w te fè. Vin fè m tonbe danse. Wè m miss bag la wi, tankou m feel, tankou m feel li nan dwèt mwen, ale m woule l wi. Wa mwen menm, m pa, m pa, m pa nan retire, retire bag mwen pou granmesi, m pa retire l poutèt just yon challenge. Petèt se pou, ou pa fè l pou granmesi tou. Ou te gentan pa vle ou ansanm avèk bag nan, ou pa janm konnen. W ap sal bouch ou, on ti bo. Ou deja de sa. On ti lapli k t ap tonbe. Kè mwen chavire. Se konsa mwen tande. Gad jan w anfòm. E de ou m t ap pale a. Gad, gad, gad el. Eskize m. Gad ou. Eskize m, eskize m. Antouka, antouka, antouka challenge la fini. Non, lage m, lage m, challenge la fini. Chita, gade l ap chita. Vini. Yon ti bonbon Mackenzie. Imajine w. Bon ou fou. Paske ou mande twòp vye fòm challenge. E pa kesyon m fou, m just, m just bezwen, m just toujou, toujou ap panse ansanm avèk moun yo, so m toujou ap bagay, diferan bagay, lòt bagay, lòt sans challenge pou moun yo. M di w non. Wi, non, wi. Ok, m ap di moun yo, depi ti challenge ki pa bon, li toujou, li toujou bezwen mande yo. Tout, m pa janm, mwen menm ka di mwen menm, si mwen menm YouTube sa t ap gen videyo chak jou vini, Mackenzie, nèg bote a, Mackenzie, tankou, m te ka plis chante, tankou, vini beb, vini, vini m di w yon bagay. Vini! E pa sa beb, just vini m ka montre w yon bagay, e pa de videyo m ap pale w, just vini. E prese paske videyo ap bagay. An? Ou gen vwa pou sa chante? Yè nan kou, Mackenzie, Mackenzie te ka toujou konsa madanm ni chak jou. Konsa madanm ni chak jou. Konsa madanm ni chak jou. Epi, pandan li te ka madanm ni konsa, on bagay m ap montre moun yo konsa. Wè men, m pral verifye, m pral verifye videyo sa yo. Fòk m wè egzakteman kisa w te fè ansanm avèk challenge la. Silans bèf, ban m montre moun yo yon bagay talè. M pral edit videyo sa yo, pèsonèlman. Ou wè si tankou m ta wè yon bagay m pa konprann, si tankou w ta pale yon langaj m pa konprann, ou ta menm, ok, ou ta menm salye yon moun nan lari an menm. M te salye yon granmoun. Ok. M te rann yon granmoun yon sèvis. Nenpòt moun li te ka ye a. Depi m wè tankou ou menm. Ou konn ki sèvis m rann granmoun nan? Ok. M ankouraje granmoun nan, m di granmoun nan, ah ou bèl wi. Ok. Yon gason. Non, ou panse sa funny. Ou panse sa funny. So, kòm jiska prezan se yon challenge k ap fèt, se sa w di se yon challenge k ap fèt. Ok, challenge la rete. E pa mwen ki di l non. Se ou ki di se challenge, se challenge. Reina. Pa Mackenzie. Ok. Ok, se te challenge. Ok. M ap di moun yo, challenge la fini, se te la n t ap rive, pa gen anyen ankò n ap di moun yo. Lòt pi bèl videyo se pou w. Menm tan ke n ap gade a, pa bliye pou w ka abòne ansanm avè nou. Epi lòt challenge n ap jwenn ki ka bokou pi mal ke sa, se Rena k ap vin avè l paske l toujou se ide l. Non, sa fini la, sa fini la. Sa fini la bro, ou pa konn lè yon moun ap jwe ansanm avèw, pa bay yo twò serye. Non m pa nan bon vre non. Ou wè, m pwomèt nou, nou wè, m pral verifye, m pral verifye videyo sa yo. Si m wè yon bagay ki pa nòmal, videyo sa ap still poste sou chanèl lan, e pa panse n ap wè Reina sou chanèl sa ankò. Ay, mwen di moun yo n ale, sa rete, sa rete videyo Reina k t ap fèt. Si w poko abòne ansanm avè nou, pa bliye abòne ansanm avèk nou. Epi n ap di moun yo n ale, ba, bon avan m ale, fò m fè yon ti bo. Gade mache espri m pou. So ou pat fè anyen ki mal nan videyo a? Fè ti bo a mwen ap di w. No, di m avan m ap fè ti bo a. M pap kite bouch ou kole sa. Ben, m fè w konfyans wi. M pa fè w konfyans non. E mwen pou mwen la fè w konfyans wi. N ap di moun yo n ale tout moun. Yon lòt videyo ankò. Bye! Gade w ap ri. Bon se mwen se kamera a. N ale moun yo. Ou pa chwazi.